Kèt men, lari a pa bon menm non papa. Lari a pa bon menm non men. Ah. Depi avan yè men, m gon kòb sòl pou m bay men. M ta moutre w kòb ki nan pòch mwen, w ap vin mande. Sa k pase? Ou wè men? Ah, ou menm ou gen kòb bro, m bay pòch mwen dabò. Si m pran pàn nan, pa gen anyen m ka fè menm non papa. Ah men lè sa e vòlè pou al vòlè. Wè! Men, semèn nan fini wi men. Monchè, si lè nèg zanmi a nèg, enfliyanse yo konn souvan an priyorite menm, m t ap vòlè vre, paske m zanmi avè w lontan. Gen de nèg ap vin anba, gen de nèg ap vin anba. Pa gen, pa gen. Ok la. Oh. Ay, mwen k ap pote w, papa. Ou menm k ap pote, anben w ap pote m. Jou nou gentan ranpli la, papa. Mwen k ap pote w. Pa vin kase kou m non, nan ti kote m pral pase la, papa. Pa vin kase. Ki bò, wi, m pa twò ap travay. Pa fè bagay m kase tèt ou, tande frè. Medam, ann ale, medam, medam. Ann ale, medam. Si chalè la cho. Retounen nan kòk ou tande. Si chalè la cho. Men gon chofè k ap rele nou. Ann ale, medam, moute. Kote nou pral la? Misye gon malpwòpte nan men l. Mwen monte, m pa anvi monte bwèt non. Medam, ann ale, ann ale. Ah, bouwèt. Monte m nan e bouwèt. Epi ok. Yè m konn misye pa janm fò menm avan l al pran moto sa. Anben e pou pran mikwo pou pran lari. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Pa gen pwoblèm, nou konn se bouwèt. W ap fè kaka pa vre? Kraze.